Ah, mwen, m wè jèn pastè k bò isi a, wè legliz kote m ye a, depi yon moun pa vin nan etid, fò w di m sa k fè w pa t vini. Ah, paske m pa vle yo lapide w non. Tande, m gon legliz Meranzo m ap dirije, e depi w wè fidèl yo pa, yonn te nan mache a, li an reta. Li gentan ekri m, li di, Pas, m ap an reta wi, paske fò w vin nan etid la. Ou wè moun ki pa vle vin nan etid, w ap pale pastè mal pa w. Wè, li jwenn ame selès la, li di li jwenn Bondye. Li jwenn baka, li di li jwenn Bondye. Paske li pa nan etid, li pa nan fòmasyon, li pa nan anyen. L al yon kote, yo di l leve paspò anlè. Gon dam jwenn sou mòn nan, mesye. Dam nan gen de gwo wòch sou tèt li. M di, madanm, kote w pral ak wòch sa yo? Mesye, bagay sa dwòl pou nou. Mesye lidè yo, bagay sa dwòl wi. E pa pastè sèlman non, adoratè ou gen travay pou fè wi mon frè. Depi w se lidè nan chan Bondye ou gen travay pou fè wi. Epi m di dam nan, kote w pral a wòch sa yo leve sou tèt la? Non sèvitè, pwoblèm mwen ap bay, dam nan fache avè m. Ale Blòkòs, m ap ansenye, epi gen youn ki vin kote m nan, mwen wè yon chapo pay. Chapo pay la tèlman gen foto ladan l. Foto, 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 foto. Epi m rele madanm, m di madanm, poukisa tout foto sa yo? Sèvitè fè respè w. Kounye a, m la m ap anseye. Epi pandan y ap fin anseye, epi m lage yon kantik, epi m mare yon priyè. Epi m wè dam nan ap vin bò kote nou, l ap vin chita. L ap vini tou piti. Lè l vini, li di, sèvitè, priye pou mwen non, m santi si w priye pou mwen, m ka jwenn yon delivrans. M mande w padon paske m te pale mal avè w. Ou wè kòman? Nou vin mete moun yo sou fòm. Nou pa vle moun bay moun nan levanjil la jan li ye a. Wilner ka peche men levanjil pa peche pou sa. Sèvitè w ka fè sa ki mal men la pawòl de Dye pa peche. E sa fè youn nan bagay pou n jwenn sekrè. M pral kanpe sou sekrè a. Pou n jwenn sekrè Bondye fò n rete sou je, sou jenou nan lapriyè. M ap di w kretyen an. Pi gwo sekrè ke yon moun ka genyen lakay Bondye, se lè w gen imilite. Se lè w enb. Gen moun depi w wè l gen yon ti nivo pastè, moun pa ka pale avè l. Non mon frè. Lè w atè plat, w ap jwenn tout bagay ki kache lakay bon. Tèks la di sa wi. Les choses ki sa? Cachées sont à et les choses révélées. Ebyen pou w jwenn sekrè lakay Bondye, pou ke w kapab jwenn sekrè ki genyen nan tèm sa, nou poko rive nan la famille, n ap rive ladan l demen, n ap pran yo mo pa mo, mo ta mo pou n tèmine. Twa mo ki trè enpòtan. Premye mo a se sekrè. Dezyèm nan se bonè. E twazyèm nan se fami. Pou n fini. Tande byen. Ebyen mesye m ap di nou, pou w jwenn sekrè sa, ou gen dwa gon madanm, gon bagay sekrè ou gen avè l. Ou gen dwa gon pitit, gon bagay sekrè ke ou gen avè l. Men, pou w kapab jere bagay sa, fòk ou kontwole tout sa w ap di e sa w ap fè. Youn nan bagay ki gen nan sekrè, nou di w sa deja, yon gwoup moun ka konnen bagay la, men li pa piblik. On piblik ka konnen bagay la men li rete on bagay se Egzanp, tout sa m ap di legliz la la, si m kanpe legliz la la, m di, a, mezanmi, demen si Dye ve, tout manm legliz la, legliz la ap kòmanse a sizè pou setè. A kiyès m pale? A tout manm le Èske m pale a lòt moun? M pa pale a lòt moun. Ebyen sa rete pou on piblik men l se li sekrè. Donk se sa m te vle pale avèk nou. Nou gen 3 bagay avan nou pran kesyon. Nou gen 3 bagay nou pale nou di ke e 3 bagay sa yo li di quels sont les types de secrets. Nou pale de secret de la vie, la vie privée. Vi prive yon moun. Gon tèks nèg yo toujou pran pou y avili moun. E Pwovèb 28, vèsè 13, si m pa twonpe, li di avwe peche a. Se pa vre? Men Bib la di se, e pa mwen k pou pran w pou m livre w non, men se ou pou avwe peche a. Si m pa twonpe. Tande byen. Dezyèm bagay nou genyen, estratejik. Lè w se moun ki gen dè choz sekrè, ebyen ou dwe gen estrateji. Egzanp, ban m ba w, gon patnè k al nan yon travay. Li rive nan travay la, tout moun ap fè zewo tounen nèf. Èske ou menm ou ka parèt nan figi mesye w pou al di non w pa vòlè? Ou pa ka di sa konsa. Men fò w gen estrateji. Kòman kounye a ou menm ou parèt avèk nan travay la, kounye a ou wè tout moun ap fè zewo tounen nèf, ou menm w ap travay pwòp. Ou pa nan vòlè kòb moun, ou pa nan pran sa k pa pou ou, ou drese rapò a jan l ye a. Ou pa nan pale a moun non. Ou pa pral di a ou menm ou la lontan ou pa, non ou pa nan bagay sa pou fè. W ap gen estrateji ke w aplike sou yon moun, yo wè se yon moun ki konnen kèlke choz. Se kèk di w yon entèlektyèl, ou gen dwa pa tèmine etid ou se yon entèlektyèl paske w panse bon. Ou panse, ou reflechi anpil. Bon, si m ta pran peyi Dayiti, m toujou di sa, m ta pran tout entèlektyèl sa yo, nèg ki pale fransè byen, ki pale anglè byen, ki pale espanyòl, ki ekri liv lalwa, ki ekri tout bagay, si m ta pran yo, m mete yo ansanm, yo pa vo menm yon zong Desalin. Desalin te fini lekòl? Li pa t fini, non. Kapwa Lamò te fini? Ou wè sa k pase? Tousen Louvèti, si n ap pale de li la, sèvitè, nou pran tout nèg sa yo, sa nou fè? Nou pran yo fè yon sèl, yo pa vo yonn nan zong mesye sa yo. Ka entèlèk la. Gen de moun la k chita la, de bagay sekrè w gen nan vi w. Egzanp, ou gen dwa gen pwojè pou fè yon biznis. Ou pa konn kòman pou w kòmsi manyen dosye a, w al kote yon moun ou konnen ki gen diskresyon. Epi w ale kote sèvitè, w di sèvitè, kòman w ka ede m fè limyè pou mwen non? Paske m gon vizyon. Ayisyen gon pwoblèm, li toujou bezwen lajan. Depi w poko, depi w wè w gen lajan ou pa t gen vizyon an kòb la ap pase mal. Men se vizyon avan la. Ou pa gen moun la? Ou gon bagay sekrè ou ka ou di oh mwen ou wè mwen menm la m ta renmen demen si Dye ve pou m gon kay ki gen 30 chanm. Ayisyen an tèlman fwajil li di gade nèg la pa posede anyen men èske se pa vizyon an pou gen pou genyen l? Fò gen vizyon. Sa di ke nou bezwen konnen ke ou dwe gen estrateji. Legliz la egzanp. Gen de nèg ki tèlman bagay ou pap vin fè estrateji legliz la pou yo mete w dezyèm pastè. Men, gen fason ke w wè moun nan fè yon bagay, ou ka trete moun nan san ke w pa blese l. Ban m ba w egzanp. Gen yon bagay moun nan fè, li dwòl, li fè w mal anpil. Men, ou tèlman gen matirite pase l, ou kreye yon estrateji pou ke w kapab trete moun nan san pwoblèm. Sa se yon moun ki refle pou l pa parèt. Egzanp, nou gen yon pakèt moun legliz ki pa konn li. Ou ka fè moun, moun sa pa fè gwo klas paske li pa ka li. Gon dam, chak fwa m ap fè lèkti nan ekip nou, epi m wè l pa ka li byen. M pa janm di l anyen. Ou konn sa k pase, m wè pastè ka li byen, m di pas fè lèkti a wot vwa pou mwen. Menm sa l te li a. M di sèvitè fè l a wot vwa pou mwen. Menm sa l te li. M pa di l anyen. Kounye a li tande sèvitè a konn li pi klè pase l, sa k pase? Li tande jan l di mo yo, li tou a aprann. Men gen moun malgre l ap tande li p ap aprann non. Gen moun l ap aprann mal men li p ap aprann byen pou ou. Gen moun la wè, kounye a m vin la m di a, dimanch la m tounen la m di a ki koulè rad m te vin la? L ap di tèl koulè. Men m mande l kisa m te di nan ansèyman an. Li di. Gen dènye bagay nou pale de sekrè a pou n ka fini avè l, nou di ke se sekrè de deliberasyon. Gen bagay ou gen sekrè. Gen, bon m prale pi lwen. Gen bagay ou fè Bondye ou wè w konfese l, ou pa janm jwenn padon. Fòk ou gon moun sekrètman ou ka esplike sa. E moun w ap esplike sa, fòk se gon moun ki ap mete w nan lari. Egzanp, ou konfese peche a ou al dòmi ou wè l. Ou konfese l, ou al dòmi ankò ou wè l, sa pou w fè? Kounye a mande Bondye si se pastè a pou l voye w kote l, pou l voye w kote w. Si se kote yon frè pou l voye w, pou l voye w kote frè a. Kounye a sa k pase? W ap jwenn liberasyon de dosye a. Se ke mes frères amis dans le Seigneur, nou gon pakèt vèsè nou ta ba ou, men nou pap bay yo paske sijè a anpil. Donk nou panse demen si Dieu veut nou va vini avèk lòt mo sa ki se bonè. E paske gen moun ki konnen li gen lajan li gen bonè. Bonè pa atè mon frè. Kondisyon pou gen bonè a nap di ou ka gen tout kay Senmak ou pa gen bonè. Ou ka marye ou pa gen bonè. Donk e dènye jou a nap pale de la fami, moun yo meprize a. Ki se la fami. San la fami, pa gen legliz. San la fami, pa gen lekòl. San lafanmi, pa gen sosyete. Mèsi, si gen kesyon, n ap pran yo, nou kanpe la, a la glwa de Dye. Bondye beni.